N ap di w bonswa. Se zanmi w Info Plus ki antre lakay ou jodi an pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi an, nou mèt di ke se 3 konsèy ke nou pote pou ou konsènan YouTube. Prensip YouTube, espesyalman, ou pa konn kijan YouTube fonksyone. Sèl devwa ke ou konnen ou genyen se poste videyo, mande pou moun pataje, mande pou moun like, mande pou moun abòne. Se objektif sa ke ou menm ou genyen san ke ou pa konnen ki mezi YouTube ka pran kontre ou menm si ke ou mal itilize platfòm nan. Nan jou ki te premye jwen 2021 an, byen antandi, YouTube pran yon seri de desizyon ki ale a lankont de sa nou menm nou te konnen. Espesyalman mwen menm, mwen te panse ke, like, pou YouTube pase ad sou videyo yo, fòk ou monetize e ke w ap touche pou ad sa yo. Ankò, sa se sa mwen menm mwen te panse, but platfòm nan pa pou mwen, mèt li chanje regilasyon yo nenpòt lè, jan l vle, pa gen moun k ap poze l kesyon paske se platfòm pa l. Li jis pèmèt ou itilize l ou menm pou ka poste kontni w, pou ka fè yon seri de bagay, but avèk prensip, avèk disiplin. E ke 3 desizyon sa YouTube pran, se kisa li ye? Premye desizyon an, ou pa gen dwa filme yon moun andeyò de gwoup ke ou genyen an, espesyalman si se yon feyton ke ou genyen, ou pa sipoze filme yon moun ki andeyò de feyton an, tankou yon moun k ap pase nan lari ki pa fè pati de feyton an. Ankò tou, si ou menm ou se yon vlog, ou se yon vlogè, w ap vloge nan lari an, nan vlog ou yo, yon lòt moun pa sipoze parèt san li pa fè pati de vlog w ap fè an. Nou konnen, moun k ap fè feyton Ayiti yo ap gen anpil pwoblèm avèk desizyon sa, paske le pli souvan ou toujou ap gade, ou toujou wè lòt moun k ap pase nan lari ki pa gen anyen pou l wè avèk feyton an, but ki parèt kanmenm. Moun sa yo pral gen anpil pwoblèm avèk YouTube. Nan jou k ap vini yo, yo ka menm arive pèdi chanèl yo an si ke yo pa chwazi mache nan sa YouTube di an. Dezyèm desizyon YouTube pran, se ke li di konsa ke li gen dwa pou li pase ad sou videyo ou yo san ke chanèl ou an poko monetize, san ke ou pap touche pou li. Sa se platfòm pa l, se dwa pa l, li poste sa l vle sou li. Pa egzanp, mwen menm dènyèman k ap gade videyo m yo, jan m te di an, m wè l, m panse m pral touche. Epoutan, pandan m ap li yon atik e ke mwen vin sote sou li, mwen wè ke se desizyon YouTube fèk pran sou platfòm ni an. Ke nou tout nou sipoze kolabore ansanm avèk li. Even ke li pa vin twò an favè nou, nou sipoze kolabore ansanm avèk li paske se mèt li, se desizyon pa l. E ke twazyèm desizyon YouTube pran, YouTube di konsa ke si ou te konn pran kòb yo lontan, ou pa t konn peye taks, e ke apati de premye jen 2021, w ap peye taks nòmalman kòm si se travay ou t ap travay, e ke chak ou fin touche pou semèn nan, travay lan tou retire taks la depi anlè. Se konsa YouTube pral fè tou li menm. Chak fwa ke lè a rive pou li peye w, l ap tou retire ti taks lan pou ou tou piti depi anlè. Kidonk, si w te gade videyo kòmansman m yo, lè mwen t ap pale di ke ou bezwen yon LLC, si w ap kòmanse yon biznis, se moman an pou genyen l. Paske ou pral ripòte l nan taks ou. Paske YouTube ap ripòte l, ou menm ou sipoze ripòte l tou, paske l pral di men konbyen kòb li peye w pandan ane an. Ou menm tou ou sipoze di men konbyen kòb ke ou antre nan YouTube pandan ane an. Kidonk, si w gen yon LLC, l ap trè enpòtan paske ou pral peye taks nòmalman tankou se yon biznis ou genyen. Ankò, n ap di mèsi, se la n ap mete yon fen. Kite yon kòmantè pou nou, ou p ap regrèt. N ap di mèsi, n ap tounen nan yon lòt videyo. Pa bliye pou abòne avèk chanèl la. Paske m kwè ti konsèy sa m te pote pou ou an l ap itil ou, espesyalman si ou fèk kòmanse YouTube menm jan ansanm avèk mwen, ou gon seri de prensip ke ou pa konnen de YouTube, l ap itil ou kanmenm.